Nou di bonjou, sa se Koze Peyi. Bonjou, Koze Peyi antre lakay ou. Nou kontan pou nou avèk ou jodi alò madi ki 16 oktòb 2024, nou kontan pou nou avèk ou. Jodi a se madi ki 16 oktòb, se dizyèm mwa lane 2024 la. Nou kontan pou nou avèk ou sou antèn Baz Nòmal la, Radyo Televizyonè. E nou kontan, nou pral pran yon ti poz rapid e sanble gon difikilte pou m tande spot la, m pa konn kòman sa soti. Donk, nou mande operatè a, li va fikse ti pwoblèm teknik lan espòt la mwen. Nou genyen, donk, alò, pou nou ka kòmanse, espòt radyo televizyonè, e nou pral kòmanse, sanble, èske l fikse? E, donk, rapid, an nou gade sa, bon, bon, espòt la sanble l poko fikse, n ap tounen. Ayiti bèl fanm, ou mache nan tout san mwen renmen w mwen vle pou. Koze Peyi. Koze Peyi se yon emisyon brase lide sou tout sijè ki konsène peyi Dayiti. Nou ka swiv Koze Peyi depi lendi rive samdi, de 9 è jiska 11 è nan maten sou Radyo Televizyonè avèk Bishop Volcy. Nou ka swiv emisyon sa tou sou tout rezo sosyal yo. Rele nou sou WhatsApp nan 407 770 94 22, 407 770 94 22. Sitwayen, si ou vle patisipe nan chanjman peyi Dayiti, mikwo sa se pou ou. Ann patisipe! Wi, alò, nou tounen sou radyo televizyonè. Bon, espòt la sanble l pou jiskensi li. Pran ti chèz ba w, bese do w byen ba pou w tande koze peyi pandan w ap grennen mayi. Pou w pa pran kout ba nan men ti ba, pou w ka fè gwo kout ri tande koze peyi, pou yo pa fè w kout ba, ni pou yo pa fè w mache do ba. Pou nou tande bon jan analiz, san fòs kote ki ka fè n pran ti swe, jwenn solisyon pou n soti nan kriz. An nou branche koze peyi. Se la tout bon pawòl yo pale. Avili tout vye rat tou kale. Machann peyi k vle pote n ale. An nou branche koze peyi. Koze Peyi, se yon emisyon ki pase sou Radyo Televizyonè du lundi au vendredi depi l fè 9 è pou rive 11 è avèk animatè Bishop Volcy Lafortune. Enben, kisa w ap tann ki fè w poko al branche? Mwen m deja branche sou Radyo Televizyonè e la pou la tonton. Radyo Televizyonè, w ap jwenn nou sou tout platfòm streaming yo. Pou nou tande bon jan analiz, san fòs kote ki ka fè n pran ti swe, jwenn solisyon pou n soti nan kriz. An nou branche koze peyi. Se la tout bon pawòl yo pale. Avili tout vye rat tou kale. Machann peyi k vle pote n ale. An nou branche koze peyi. A wi, se nou k pa pè pale koze, se nou k pa pè pale pawòl yo. Radyo Televizyonè nan emisyon Koze Peyi, se la w ap jwenn tout enfòmasyon sou sa w pa t konprann nan zafè politik, sosyal, tout bagay nèt. Ebyen, mwen menm m deja branche. Koze peyi, koze peyi. Pran ti chèz ba w, bese do w. w byen ba pou w tande koze peyi pandan w ap grennen mayi. Pou w pa pran kout ba nan men ti ba, pou w ka fè gwo kout ri, tande koze peyi, pou yo pa fè w kout ba, ni pou yo pa fè w mache do ba. Alò, nou retounen lan Koze Peyi. Jodi a, nou kontan pou nou avèk ou. Nou konnen demen, si Bondye vle, gen anpil lòbèy, anpil manifestasyon, kòmkwa ke se jou sa a yo di yo te ansasinen papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines. Nou kwè ke aktyèlman la, ou wè de plizyè foto nou prezante, foto potorik gason sa a yo rele Jean Jacques Dessalines ki trase pasay li sou planèt la, sou latè. Donk, s on nonm ki fè pale de li, Jean Jacques Dessalines, nou konnen ki vrèman se yon gran lidè ki fè pasay li sou latè. Ou menm k ap koute radyo televizyonè, donk, lan Koze Peyi, donk, nou kapab di w, nou ka di lan moun ki vini lan kò sa, lan moun sa sou latè, Jean Jacques Dessalines se yon gran potorik gason tankou m te ka di w Moyiz, tankou Moyiz, tankou m te ka di Moyiz te yon liberatè, li te libere pèp Izrayèl. Donk, Jean Jacques Dessalines, bon, m te ka di w, Jean Jacques Dessalines, li fè yon bagay, alò, Moyiz se sèl pèp Izrayèl ki te lan esklavay pandan 430 an, li libere. E Bondye sèvi avè l libere. Men, Jean Jacques Dessalines menm, e revolisyon ki fèt ann Ayiti a, li kase chèn esklavay lan limanite. Sa vle di ke pa travay Jean Jacques Dessalines fè a, se yon travay trè elastik, yon travay, m te ka di w, mondyal, ki diferan ke batay, bon, m pa ka di batay Moyiz, pliske Moyiz se yon liberatè terès, Jean Jacques Dessalines, li se yon liberatè terès tou, pliske, men pa travay Jean Jacques Dessalines la e yon travay inivèsèl. E l di kèlkeswa kote nwa ye depi l pile tè Dayiti, li pa esklav ankò, li lib. Non sèlman sa tou, ou wè Jean Jacques Dessalines ap fè antre nan pwosesis pou libere nwa yo. Kèlkeswa kote yo te ye, men li t ap antre nan pwosesis pou sa. Donk, ki vle di, tip sa ou pèsonaj sa, pasaj li nan lavi moun ki gen bon sans, moun tèt ki tèt moun ki pa tèt kokoyi ki fann, e moun ki gen tèt sou zèpòl, yo konnen Jean Jacques Dessalines se yon gwo potorik liberatè. Donk, Anpil lan nou, sosyete ayisyèn nan, granparan nou yo mete ansanm ak klas dominant lan, ak Leta ayisyen, vwala yo ansasinen moun ki envante libète, egalite, m te ka di pou tout moun, moun yo pa t pran pou moun, li di kit ou gen lajan, ou pa gen lajan, ou gen bèl koulè, ou pa gen bèl koulè, ou se moun kouwè tout moun. Jean-Jacques Dessalines. Donk, depi Jean-Jacques Dessalines fin kite pouvwa a, n ap mande kiyès ki renmen pèp ayisyen? Ant lidè sa yo nou ou wè sou ekran radyo televizyonè ak Jean Jacques Dessalines, kiyès ou panse te pi renmen Ayiti, ki te pi renmen pèp ayisyen? Kiyès ou te ka pran kòm yon modèl? Hum? Èske devan Jean Jacques Dessalines gen lòt ankò? Lan bann foto lidè sa yo, kiyès ou wè ki ou pran kòm yon modèl, kiyès ou wè ki pi bon ke lòt? Mwen, m ap toujou di w sa m panse. M ap, a wi, pase m se yon moun konsa. M ka di w fè kòmantè ou menm. Apre Jean Jacques Dessalines, bon. Alò, gen prezidan Estime, nou pa met foto a la. E anpil Ayisyen di l te renmen peyi a. Men nou konnen jan Estime te moute sou pouvwa. Bon, la lan foto yo kiyès apre Jean Jacques Dessalines? Kiyès? Kiyès lan bann moun sa yo ou wè la, ou wè foto Jean Jacques Dessalines, ou wè foto Jean Bertrand Aristide, ou wè foto René Garcia Préval, ou wè foto Doktè François Duvalier, ou wè foto Jovenel Moïse. Bon, apre Jean Jacques Dessalines, m te ka di w pou mwen menm, se Doktè François Duvalier. A wi, apre, e si yo ta di ant, e lè w ta ant Jean Bertrand Aristide ak Doktè François Duvalier, kiyès ki renmen Ayiti e oswa kiyès ki yon modèl ant 2 prezidan sa yo pou pèp ayisyen? Dayè, Doktè François Duvalier e menm jan Jean Jacques Dessalines, bon, Jean Jacques Dessalines, li menm, li pa gen parèy. Jean Jacques Dessalines, li menm li pa gen parèy. Dayè, moun pa ka lonmen non l lan okenn voksal moun. Ou pa ka di Jean Jacques Dessalines te janm vòlò lan Leta. Kòm Ayisyen menm Bondye yo joure, menm Bondye yo jwenn pou yo di sou Bondye. Donk, ou poko janm tande lè Ayisyen an di w, o Bondye l pa e se yon moun li pa ka konprann, li pa ka konprann Bondye sa menm, o Bondye konn bay li pa konn separe. Ou pa janm tande Ayisyen ap pale konsa. Sa vle di ou wè Ayisyen, alò laplipa Ayisyen, e pa tout non, m pa vin la m pale pou nou tout, e de tout, paske gen Ayisyen ki konn, m te ka di w, tèt li sou zèpòl li, Bondye fè l gras sa, e l gon kapasite entèlektyèl, li gon kapasite pou l medite, pou l reflechi, e yon kapasite pou l fè lojik, e li gon, m te ka di w, yon ansanm fakilte anndan l, bon sans. Alò, wi, e m ap pale w fanm kòm gason nan sosyete ayisyen an. Konprann? Ki p ap pran anana pou sizàn, ki p ap pran danblijann pou jenjanm, ni sitwonèl pou sitwon. Donk, nou felisite moun sa yo. E si w wè Ayiti nan sa l ye la, e pa fòt yo, e pa yo menm tou ki mete Ayiti lan sitiyasyon malouk, difisil li ye la. Ilèvrè, e nou tout lan bato a, nou tout, moun debyen yo ap pase pou, alò, lè yo di Ayiti, nou pa kapab, Ayisyen pa ka dirije, alò ke gen moun ki te ka dirije peyi a, gen moun ki te ka kondwi peyi a lan pi bon direksyon, alò ke sosyete a pa ba yo posiblite a, men e pa paske yo pa ta ka dirije, e pa paske yo pa renmen peyi a, e pa paske yo pa konn sa yo te ka fè, e pa paske yo pa ta gon pi bon pèfòmans ke sa ki la yo. Donk, men petèt lavi a pa ba yo posiblite a. Men kounye a, men sa ki la yo, donk se yon konsèy prezidansyèl. Konsèy prezidansyèl la. Donk, lè w gade konsèy prezidansyèl la, men ou wè 9 moun, 9 moun sa yo, chak mwa, e biwo yo, yo gon afè 50 000 dola ameriken ki depanse e pou moun sa yo ou wè la. Alò, e lè w pran, alò, 50 000 dola pou 9 moun. 50 000 dola pou 9 moun, sa vle di li ka ta ba w 450 000 dola. Lè w pran 9 moun e a 50 000 dola pa chak tèt pa mwa, li ba w 450 000 dola pa mwa pou yo 9. Lè w ta pran 9, kounye a ann di yo gen 7 mwa, lè w pran 9 moun pou 7 mwa, li ka ta bay 3 milyon, alò, 3, 3, wi, 3 milyon e 150 000 dola pou yo 9 pandan 7 mwa. Ok? An nou gade e ki vle di e yo chak la yo gon afè 7 milyon goud pa chak tèt moun pa mwa. Pa mwa, tande, pa mwa. Lè w pran pou yo 9 a 7 milyon goud pa mwa, konsèy prezidansyèl la, li kantan ba w on afè 63 milyon goud pa mwa pou yo 9. E 63 milyon goud pou yo 9. Lè w pran l pandan 7 mwa yo genyen an, li kantan bay 441 milyon goud pou 7 mwa. Sa vle di, yo 9 gason ak fanm sa yo, m te ka di, konsèy prezidansyèl, alò, ansyen senatè Moïse Jean Charles rele koulèv 9 tèt. Donk, kisa y ap regle, kisa y ap fè, ou pa konnen, men, la, sa w wè m di w la, se yon chif katolik. Se yon chif ki katolik, se yon verite, menm jan ak Labib, menm jan ou menm ou gon non, ou gon siyati, non se verite, siyati w se verite, dat nesans ou se yon verite, sa vle di e pa foulay m ba w, m pa bay fo ekriti, donk e sa mesye dam sa yo ap touche. Men e Jean Jacques Dessalines li menm, ou konprann, kisa li menm ki sakrifye l, ki bay tout li menm pou liberasyon peyi sa. Li menm ki bay tout li menm pou nou fanm ak gason pou nou te ka gen peyi sa kòm eritay. E Jean Jacques Dessalines e ak tout zansèt li yo. Dayè, se youn, m te ka di w depi Jean Jacques Dessalines pa sou pouvwa, alò w ap mande ki moun ki t ap panse pou nou ankò? Se te Jean Jacques Dessalines. Apre sa, bon, m ka di w, anpil moun ap pale de Estime, Estime, Estime. Men, lè w ap gade, rayi chen, fò w di l dan l blan. Lè w pran Doktè François Duvalier, Jovenel li menm e bèl pawòl Jovenel Moïse genyen. Jovenel Moïse, Jean Bertrand Aristide e menm moun yo e bèl pawòl. Aristide ap demoute w ak bèl pawòl. L ap pale, l ap di w pawòl, men reyaksyon l ap di w lòt bagay. Konpòteman Aristide ap di w lòt bagay. Men lè w pran Doktè François Duvalier, dayè moun konnen pou n te vwayaje e sou bourik, cheval, milèt pou nou travèse Sendomeng. Nou pa t gen èpòt. Men, menm anvan Divalye te vin sou pouvwa a, kisa li mache prèske lan tout depatman yo. E te gon epidemi piyan, chik, epi pou li etan medsen, pou li al bay moun yo vaksen e piki, e tout sòt kalite konprime moun yo te gen bezwen. Donk, li te gon relasyon ak peyizan an. Ou konprann? E Misye te menm di sa tou wi ak yon jounalis fransè. E li t ap esplike l. Alò, e pa li pa t di sa paske l te bezwen fè yon chapèl politik. Men e lè jounalis fransè a di, Son Excellence, e kijan fè pandan 11 an mwen wè e sèl sou tab sa ou toujou chita, donk èske yo pa baw lòt finityè e sèl tab sa? Li di, okontrè yo te mande pou chanje l bagay men gen plis bagay serye ki merite ke chanje tab la, sa tab la genyen? Li di al lakay peyizan yo, ou konprann, w ap wè èske peyizan yo chanje mèb yo menm, alò ke li di pou l ka la e fò peyizan yo kafe danre. E kounye a, jounalis la di, pou jan w ap pale a, sanble w gen yon bon relasyon ak peyizan yo, e lè a l ap di travay li, li te konn bay swen ak peyizan, e te gen yon afè piyan, chik, e l t ap mache prèske lan chak depatman yo pou l te kapab pote sekou ak peyizan yo. Sa fè l devlope yon bon relasyon ak yo e l konn nan ki sikonstans y ap viv. Konprann? E efektivman, ou wè tout tan Divalye te fè sou pouvwa, li refize, li fè tout sa l kapab pou pwodiksyon ki peyizan yo sèvi pou yo pa moute, tankou lwil, gaz, e anpil bagay, alimèt, e bwa pen, yon pakèt bagay, pat tomat, mantèg, bè, bè, epi lòt bagay ankò, misye te goumen di pou peyizan yo save, souti lè y ap fè jaden e ak yon sistèm sekirite. Sekirite, Doktè François Duvalier. A wi. Ou konprann? Donk, ki diferan ak Jean Bertrand Aristide. Ak tout misye e moun Pòsali, ak tout li soti anba lakòt e lan sid Okay, misye pa t konsène de peyizan yo, souti pwodiksyon yo sèvi, pwodiksyon pote yo k ap sot Pòtoprens, tankou lwil, pat tomat, mantèg, bè, sik, farin, gaz. Jean Bertrand Aristide pa t janm fè anyen ditou pou l te pwoteje, e m te ka di, bagay sa yo. Donk, e lòt bagay, sa se, m ap pale w, se, bon, e pa sèl Jean Bertrand Aristide, menm Jovenel Moïse. E kanaval, li di w kanaval chanjman, se si, se lòt bò, men an reyalite kot chanjman? Èske Jovenel Moïse te vle yon chanjman vre, oswa l t ap fè yon chanjman vre? Ou konprann? Lè Jovenel Moïse ap pale, wa konnen pawòl li yo bèl, bèl. E nèg ki konn pale menm jan a Jean Bertrand Aristide. Men, pawòl se yonn, aksyon se de. Aristide, i di w lapè lan vant, lapè lan tèt, men li pa janm di w lapè lan pòch, paske e pòch li jwenn sèlman. Pa mande m sa pòch li jwenn, ou ka wè inivèsite l, ou ka wè. m te ka di w, kay ki Taba. Bon, kay sa a, yo te di Leta ayisyen achte l. E menm jan kay Cedras la, Raoul Cedras. Kòm e menm yo menm, e de frè, e menm parenn yo ye. Donk, alò, de mètdam, de ka di w de, menm yo menm, menm mafya yo. M pa wè diferans e Raoul Cedras, e Jean Bertrand Aristide, e Michel François, e Philippe Biamby. Ki diferans? Pase tout moun sa yo fè peyi a tò. Konprann? Ki diferans? M pa wè diferans lan non. E tout se koken, koken. M pa wè, pase èske gon sèl ki viktim wi, se peyi a ki viktim, se Ayiti k viktim, se pèp ayisyen ki viktim. A wi, Aristide byen pase. Ou tande? Li byen pase. Men, Aristide, jan yo di li pwòp la, l pa pwòp. Gade Sen Jan Bosko, gade eta Sen Jan Bosko, legliz kote misye, m te ka di w li te prèt ladan. Gade anviwònman Sen Jan Bosko. Menm Lasalin nan, gade eta yo. Kwabosal, Salezen. Konprann? E Aristide sèlman ki reyisi. Èske timoun 100 lavi yo, yo te reyisi? Okontrè, avè yo sou do l, li fè chapèl politik li. Ki bagay? Men Doktè François Duvalier, ki moun ki ka di Doktè François Duvalier? M byen di wi. Ou wè m pa mete Jean Claude. Pase, bon, menm Jean Claude, Jean Claude Duvalier, 77 fwa, 7 fwa pi bon ke Jean Bertrand Aristide. Jean Claude Duvalier, wi, a tout li son pa bon tou, wi. M pa pran Jean Claude Duvalier kòm yon bon prezidan non. Dayè e li menm ki fè nou pèdi kochon kreyòl nou yo. E sou Jean Claude lan mal gouvènans li tou kokoye nou yo, bann e lè m te ka di depi sou Jean Claude leta kòmanse an feblès. Men m di w Sanble erè Jean Claude Duvalier e bonte Jean Bertrand Aristide. Aristide la li pa bon. E menm jan an Aristide pi bon ke Michel Martelly. Aristide pi bon ke Jovenel Moïse. Konprann? Pase sa m ap di a li dwòl, li grav. Paske e konsa peyi a ye, e yon pa bon ki ranplase yon lòt pa bon. Ou bay Ariel Henry te la, yo ranplase l ak yon lòt konsèy madigra. Gade figi yo. Yo gra pase chat kay pè. Bon, kijan pou yo pa gra, donk, lè w ap gade 50 mil dola ameriken moun sa yo ap depanse, rann 7 milyon goud pa yo chak, ou gen lè konprann, 7 milyon goud pa yo chak pou mwa, pou yo 9 la, kantan bay 63 milyon goud. Konprann? E yo gen 7 mwa li gentan bay egal 441 milyon goud pandan 7 mwa yo la a. Ou konprann? E 50 mil dola. ameriken. Ou genlè pa konprann, li kantan bay, e, alò pou yo nèf, li kantan bay 450 000 dola e, pa mwa pou yo nèf. 450 000 dola ameriken pou yo nèf pa mwa. Lè w pran 7 mwa, li kantan bay 3 milyon 150 000 dola ameriken. Pandan 7 mwa yo la. Sa vle di nèf pa itil, ki pa itil peyi a anyen ditou. Donk, lè w pran Doktè François Duvalier, tout moun ki konnen ki jan, ak, m te ka di w, kabarè te ye, Doktè François Duvalier, plis ke la l te rete, li mete l Duvalierville. Lè w pran Site Solèy, se te yon bann mang, dlo, krab ki te la. Epi li fè l, li rele l Site Simòn. E Duvalier. Lè w pran Ayisyen yo ki te konn pran milèt, bourik pou al Sendomeng, Duvalier, li fè èpòt sa. Li fè èpòt la, li rele èpòt Doktè François Duvalier, kareman. Aristide chanje non an, li rele l Èpòt Tousen Louvèti. Kou m ta prezidan, Bondye ta fè m prezidan, m t ap rerele l Èpòt Doktè François Duvalier. M t ap rele l Èpòt Doktè François Duvalier. Ou konprann? Donk, ou konprann? E m pa ka konprann. Alò, tout sa ye, se yon moun, se yon ògèy, lè fini. Jean Bertrand Aristide pa yon moun ki eklere jan yon moun panse a. Jan yon moun panse Jean Bertrand Aristide se yon moun dimansyon, non! Aristide, Jean Bertrand Aristide, li an pàn dimansyon. Li pa, se yon yonn nan prezidan pa gen dimansyon menm. Hein? Paske l pa respekte sa yon lòt prezidan fè. Li pa respekte sa. Bon, gen lè e wont je e ki fè l e, bon, li pa chanje site Simòn. Oswa l gen lè bliye fè sa. Donk, lè w pran Doktè François Duvalier, etan medsen, ou wè ke misye, li, omwen li gon konpreyansyon plis elastik ke Jean Bertrand Aristide. Ke Jean Bertrand Aristide. Dayè, li gen estogan, li di w makout pa ladan, paske li gon sèvo e ki pa elastik, ki bòne. Donk, e pa fòt pèsonaj la, men se nivo l sa l genyen, e dimansyon sa l genyen, e kapasite sa l genyen. Èske yon moun ka ofri sa w pa genyen? Èske yon moun ka ofri sa w pa genyen? Alò, kòm Ayisyen, laplipa nan yo, e menm, se yo an pàn dimansyon, menm jan ak misye, yo, poutèt misye kapab e pran de twa, al nan diksyonè, pran kèk de twa pawòl pou l ba yo pawòl yo, epi yo panse misye se yon save, se yon entèlektyèl, donk, bagay, okontrè, misye ale mi nan sèvo l, misye piti anpil nan sèvo l, e sa k fè l pran lame, fòs lame Dayiti, li kraze l, li kraze l swadizan ki te ba l koudeta, alò ke li te ka separe lame ak lapolis, li te ka tire katye jeneral sou Channmas, li te ka menm voye fòs lame Dayiti sou fwontyè a, oswa voye l lan zile Latòti, oswa Lagonav, epi, men, fòk li te gen vizyon, fòk li te gen kapasite, fòk li te konn dirije, se prevwa, fòk li te gen yon maksimòm plan kenkenal, fòk li te gen yon manifès, m te ka di w, ki kòdone sou, m te ka di w pou bòn mach peyi a anvan, fòk li te renmen peyi a dabò. Men e nèg ki pran woulib, se yon aksidan k fè Aristide prezidan, e l pa t janm prepare pou l te yon chèf deta. E l pa t gon, pou kote m ap pale avè w la, li pa gen kapasite yon chèf deta. Konprann? Donk, pèp ayisyen, e yo pou nou di mèsi, paske metye pèp sa, e toutan y ap konstwi dè mons, dè mons. Konprann? Ou wè yo vini ak yon Moïse Jean Charles la, fè l yon vedèt, alò yon mons, yon mons. Paske Moïse Jean Charles panse li se yon lidè alò ki lidè? Bon, ki jan w vle pou peyi sa devlope? Ki jan w vle pou peyi sa devlope? Lè moun sa yo pran Michel Martelly ak yon soutyen, yon jipon, ou konprann? M te ka di w magouyè, e blofè. Bon, e m pa panse Michel Martelly pi mechan ke moun ki vote l yo. Okontrè, Michel Martelly pi bon ke moun ki vote l yo. Paske depi lan kanpay la, depi lè l vini ak kandida, li di vote vakabon, vote blofè, vote sanzave. Vwala maglwa e moun tèt pa bon parèy li yo, oswa moun tèt pa bon pase l yo, yo vote l vre. Jodi a, men rezilta, men rezilta vòt la, men kote nou lage peyi a. E menm jan yon Jean Bertrand Aristide ki kòm prèt, mwen byen di wi, kòm prèt lan Sen Jan Bosko k ap voye moute, donk k ap di tim tim bwa chèch. Donk nou wè ke yo pran Jean Bertrand Aristide e fè l prezidan a tim tim bwa chèch krik krak ak boule pè Lebren. Jodi a men kote nou mete Ayiti. Wè. Bon, lan mitan, lè w gade chwa sa nou gen etan pèp, ki jan pou Jean Jacques Dessalines pa mouri? Pa p mouri jodi, pa mouri demen, li t ap mouri kanmenm. Paske pèp ayisyen, m pa kwè nou bezwen moun. Pèp la gen lè pa bezwen moun ki renmen l. Pèp ayisyen gen lè pa renmen moun ki apresye l e yo pa renmen moun ki gen plan, vizyon. Jean Jacques Dessalines te gon vizyon, dayè s on vizyonè. E nou konnen jan l renmen nou, ou konprann, depi tan e nou, pèp ayisyen menm, e nou menm ki touye l. E nou k touye l. E sa k fè mwen m gen pwoblèm ak laplipa nan pèp sa a. Donk, m gen gwo pwoblèm ak yo. Paske yo pa janm pran reskonsablite yo. Yo pa janm asime sa yo fè. E pou jiskensi, yo pa asime l. E kouri pou lapli tonbe lan basen. E tire yon vòlè, ranplase l pa yon vòlè. Sanble pèp la e vòlè sèlman li konn e mete sou pouvwa. Konprann? Apre doktè François Duvalier m te ka di w. Dyès di m, ki bank ki ka di w Doktè François Duvalier te gen tan nan bank? Hum? Konbe lajan Doktè François Duvalier ou ka di li te mouri kite, li te vòlò nan kès Leta? Hum? E menm jan, Jean Jacques Dessalines, ou èske ou ka di li te vòlò? Hum? Okontrè li viktim de nou. Li viktim de nou. Nou, nou, menm anvan nou touye, nou fin touye l, nou imilye l, nou bay manti sou li, nou di li te al fè masak Okay, bagay nou pa ka jistifye. Tout se manti. E pou jiskensi, depi nou ouvri bouch nou, n ap bay manti sou papa nasyon an. Tankou demen si Dye vle la, nou pral fè yon bann lòbèy an memwa de li, nou byen konnen manti n ap fè, paske nou pa konnen l, nou pa renmen l, e nou pa konnen l, menm nan rèv nou pa janm wè l. Sa k fè nou ap fè tout bagay sa yo sou Jean Jacques Dessalines? E pa se mò, lè w mouri ou fini, ou pa ka defann tèt ou ankò. Lè w mouri, menm lè y ap bay manti sou ou, menm lè yo chita sou zye w, sou fwontenn tèt ou, lan bouch ou, e ou pa ka fè okenn reyaksyon. E sa k fè n ap pran woulib la. Men nou konnen ke nou e foulay n ap fè. Konprann? Mwen, se tris. Sèl sa m ka di nou, mwen wè ke Nou pa renmen moun ki renmen nou. E moun ki renmen nou an s'appelle Jean Jacques Dessalines. Jean Jacques Dessalines. Nou te di Doktè François Duvalier pa bon, sa w di? Ant Doktè François Duvalier ak Jean Bertrand Aristide, Kiyès ki te pi byen dirije peyi a? Kiyès ki te bay, ki te byen dirije Leta? Kiyès ki te fè otorite Leta respekte ant Jean Bertrand Aristide ak Doktè François Duvalier? Non, reponn, e pou nou reponn mwen. E pou nou di, gade non, ant Jean Bertrand Aristide ak Doktè François Duvalier, ant moun ant yo 2 a, kiyès ki te pi sousye pou pèp ayisyen? E pou nou reponn mwen. Ou menm Aristide, ou vivan, ou ka reponn mwen tou. Ou te di makout pa ladan. Makout pa ladan. Sa vle di yo pa pitit peyi a. Men ou pa janm di e bandi sa yo pa ladan. Men m wè w pa janm adrese w pou denonse bandi yo. Humm. Sa w di? Fò w di w pap viv Ayiti. Bon. Donk, m ta renmen pou nou konnen ant administrasyon doktè, alò, kòm nou di doktè François Duvalier a, doktè François Duvalier ak Jean Bertrand Aristide, Kòm Aristide la se doktè, doktè Aristide, alò m pa konn sa doktè Aristide la vo peyi a, men doktè François Duvalier te vo Ayiti, paske m di w te gon pwoblèm pyan, chik, e Duvalier e gras ak pelerinay li fè lan 10 depatman, lè a potko gen 10 depatman, donk e gras ak kanpay sa a, pelerinay sa a, e finalman l te arive metrize chank, chik, E te genyen yon bagay yo rele madyòk. Lan bouch moun, si w te wè dan bouch moun nan, e tout akote yo fann yon pakèt bagay lan bouch moun. Sa vle di, doktè, doktè etan doktè medsen, e misye te jounalis, e l te ekriven, Doktè François Duvalier, e se yon, m te ka di w, yon gran entèlektyèl, Doktè François Duvalier, ak ou menm Jean Bertrand Aristide. Sa doktè w la, sa l vo peyi a? Ou mete yon inivèsite pou fè kòb. Pou fè, paske se youn nan moun ki renmen kòb. Inivèsite e pa pou pitit pòv malere, malerèz al ladan. Pase moun, e, alò, si malere, malerèz la, li gen lajan l ka peye inivèsite a, pitit yo pral ladan. Depi tan te gon bann e sou administrasyon, anvan administrasyon Doktè François Duvalier, te gon bann lekòl lan Petyonvil, pitit sòyèt pa t ka al ladan. Fò cheve w siwo, fòk ou te gen bèl koulè, fòk manman w, papa w te gen non. E gras a Doktè François Duvalier, gade non, li fè timoun malere, malerèz, pitit sòyèt frekante lekòl sa yo lan Petyonvil. M kwè doktè Jean Bertrand Aristide konn sa byen. E gras a revolisyon sa yo Duvalier tou ki fè ou menm Aristide ou ka gen dimansyon w ye a. Kòm granmesi zoran e kout gòl. Ou konprann? Ou menm tou, paske san efò sa, revolisyon sa, ou menm tou ou pa t ap ka mou, ou pa t ap ka gen sèvo sa t lan bwa tèt ou san Doktè François Duvalier. Men ou renmen bliye vit papa. Ou renmen bliye. Ou bliye konbe grenn lapli k fè mayi pouse. Lè w di makout pa ladan, fò w di, gade non ou pa t sou do bèf la. Fò w di doktè François Duvalier pa t fè anyen pou ou. Depi tan e manti w ap bay. E paske moun pa konnen. Men, pa gen sekrè lan fè kola. Tout moun te la, tout moun konnen ki jan, tout moun konn moun. Men, Jean Bertrand Aristide, enben, demanti m. Demanti m, epi w di radyo televizyon nan ou manti pase chen, e doktè François Duvalier pa t fè anyen pou ou. M ta renmen pou w fè sa. Antouka, e doktè François Duvalier, alò, lè w gade e ak moun sa yo, e moun m te ka di, e ki depase Doktè François Duvalier la, la pami tout foto sa yo. Dayè, moun sa li pa gen parèy, li menm se Jean Jacques Dessalines. Devan l pa genyen, dèyè l pa genyen, donk la chèf ki pase Ayiti, Jean Jacques Dessalines, li pa gen kritik li menm. Men, tankou bann sa yo ou wè la, kit e Jean Bertrand Aristide, kit e Préval, kit e lòt e Martelly, kit e Jovenel, e menm yo menm, yo yonn pa ta ka menm, e paske yo yonn pa ta ka oze ap kritike doktè François Duvalier. Ase, doktè François Duvalier se yon prezidan, ansyen prezidan ki te o sèvis pèp. Ki te o sèvis pèp. De politisyen te ka gen pwoblèm pa yo avè l, sa yon lòt demach. Men, tankou popilasyon an, e misye, menm jan Bib la di priye veye, Divalye te trè veye pou pèp la pa rele vire kont li. E pou pèp la pa vire kont li, li di l pap trayi pèp la. Li pap trayi pèp la. Ki diferan ke Jean Bertrand Aristide. Jean Bertrand Aristide di w pase pou l ta reyisi san pèp, li pito reyisi ak pèp la, depi tan Aristide trayi pèp la. Ak ki pèp Aristide reyisi? Ou konprann? Li reyisi ak pwòp tèt li, ak pwòp madanm ni, pitit li, ak inivèsite l. M pa ka konprann pou Jean Bertrand Aristide fin vann leta on kay lè fini m bezwen konnen lan Aristide depi l sot an Afrik la l retounen lan kay la èske anfèmen l anfèmen kay la lan men leta oswa èske lè leta te achte kay la li pat peye Jean Bertrand Aristide 6 milyon dola ameriken an oswa èske leta Aristide reyachte kay la ankò lan men leta ayisyen. Pase e menm lan Taba li ye la li ap kale kò l la lan kay sa. Èske e pa lajan leta? Pase kòm e yon leta toujou lan pòch klas dominant lan dayè Aristide li tout oviwònman li, li mare sosis li ak klas dominant lan. Bon, m pa wè pou ki rezon, e menm jan m te di, m pa wè pou ki rezon Michel Martelly, omwen, pa t apiye Jean Bertrand Aristide oswa li te pou militè yo, èske e paske Michel Martelly te fè pati fòs lame Dayiti, yon ansyen kaporal lame Dayiti? Paske m pa wè diferans ant Michel Martelly ak Jean Bertrand Aristide. Sèl sa Aristide pa mete jip woz li, di betiz, bagay men ou konnen boule kawotchou, mete dife, bay pè Lebren e menm bagay. Michel Martelly kraze peyi a lan fason pa l, dayè Aristide te ba nou chimè, Michel Martelly ba nou bandi legal. Men Aristide lan kanpay li, li pa t janm di l ap ba nou chimè. Men Michel Martelly, menm anvan kanpay la, menm lan tout kanpay la, li te di sa. E pèp ayisyen ki vote bandi legal. Men Michel Martelly te kontan di, men ajanda politik li, l ap vini ak bandi legal, li se yon bandi legal li menm. E moun ki te vote l yo, e m si e pou sa yo te vote l, pou l te ka ba yo bandi legal, gwoup gang. E sa t fè sou administrasyon yo a, ant li menm ak Jovenel Moïse, yo federe gwoup gang. Sa, se yon peyi ki abitye fè istwa. Se yon peyi ki manman libète, se yon peyi ki envante demokrasi, se yon peyi tou, an menm tan tou, byen si ki, ou konprann, ki rann gwoup gang ofisyèl pa Leta ayisyen kèlkonk. Men, èske ou ka kont moun yo tou? Paske e patisipasyon popilasyon an tou ki te vote Michel Martelly. Ou konprann? E popilasyon an, on franj lan li, m te ka di, on pati lan li, pa katolik, pa inosan lan pwoblèm nou ye la. Kit sa te vote Jean Bertrand Aristide, kit sa te vote Michel Martelly. A wi. Kit sa te vote Michel Martelly. Paske se yon pèp e slogan. Jovenel vini ak yon bagay, nèg bannann. Aristide vini ak yon bagay, makout pa ladan, krik krak, tim tim bwa chèch. Michel Martelly vini ak yon slogan, vote tèt kale, vote sanzave, vote vakabon, vote bandi legal. O Bondye! Bon, kijan pou peyi sa bon? Kijan pou peyi sa bon? Kounye a, yon lòt ankò, Caricom ak Core Group ba nou yon 9, 9, 9 gwo babin sa yo wè la, gade figi yo gra pase chat kay pè. M sot fè yon etalay de salè yo touche. Ou wè Guy Philippe ap denonse sa, ap denonse sa. Men, èske Guy Philippe li menm, si e li te sou pouvwa a, èske li pa t ap fè, kijan l t ap dirije? Èske ou bliye jan Jean Bertrand Aristide t ap denonse Prosper Avril, t ap denonse Nanfi, t ap denonse gaspiyay sou Jean Claude Duvalier? Men, èske Aristide pa fè pi mal ke Jean Claude, ke Avril, ke Nanfi? Ou chonje Jean Bertrand Aristide, jan l t ap choute sou Eta Trouillot? Te menm arete Eta Trouillot. Men, èske Jean Bertrand Aristide pa fè plis bagay ke Eta Trouillot? Byen si Guy Philippe sa ki, m te ka di w, li pale tankou yon sovè. E menm jan lè Aristide t ap pale Lanseyan Bosco, yo pran l kòm yon sovè. Kòm yon sovè. Men sovè a lan taba aktyèlman la. Ou konprann? Yon sovè miltimilyonè. Kote m ap pale avè w la, byen si, ansyen fanmi se lavi yo ki te avè l, byen si. Yo pòv tankou tach, pi mal ke Jòb. Antouka. Men, Jean-Jacques Dessalines li menm, li di klas dominant la ak yon sèten tou nan sosyete sivil la, li di lè nou pran tout sa yo pou nou, esklav yo, e fanmi yo, e ki an Afrik, ki lòt kote, e ras nwa gaye, èske fanmi yo pa eritye? Èske yo pa gen tou? Paske yo tout te bay patisipasyon yo pou nou ka fè entèvansyon ansanm. Lè nou pran tout richès sa yo pou nou. Gade Tinè Delpé, senatè Tinè Delpé, ak tout li son medsen. Li mouri entèg, li mouri pòv. Lè fini sa t di a, moun ki kalifye, moun ki ta, ki prepare, moun ki renmen peyi a, moun ki renmen pèp ayisyen, pèp la refize fè moun sa yo chèf. Pèp la refize fè moun sa yo chèf. E moun ki pa renmen l la, e moun ki pi mechan a yo a, e moun k ap pase yo nan tenten an. Sa w di, Jean Bertrand Aristide, se pase tout moun nan labou, pase tout moun nan farin. Pou li menm, e sèl li t al lekòl, e sèl li t eklere, e sèl li, gade non, e li pase tout moun, li woule moun. E menm jan Jovenel Moïse, li, finalman, e lè manda Jovenel Moïse pral fini, li di w ti rès la pou pèp la. Ti rès la pou pèp la. Sa vle di, tout kòmansman manda, dapre Jovenel Moïse, li pa t la afè pèp. E ou konprann? E lè, e ti rès la, l di w pou pèp la. Men, ti rès, èske w te janm wè rès pou pèp vre? Gade eta Pòdepè. Se vre demonstraksyon, wout ap fèt, wout jòt ap fèt, men an reyalite, e kòb ki te ap brase? Kanaval lan Jeremi, lòt Okay, bagay, men tout se kòb k ap brase. Daprè Pierre Espérance, ki sa l di? Lè Jovenel Moïse mouri, daprè Pierre Espérance, li di w gon afè 45 milyon dola ameriken ki lakay Jovenel Moïse. E tèlman bagay sa te fè eko, m kwè gen youn nan konseye l yo te di konsa, o prezidan te gen plan pou l te ouvri yon bank Ayiti. Bon, mezanmi, gen moun lè Jovenel Moïse mouri a, yo di w Jovenel Moïse te yon gwo tòm menm jan ak Jean Jacques Dessalines. Poko. Moun sa yo pou yo ka retouye Jean Jacques Dessalines. Lè Jean Jacques Dessalines te mouri, konbe lajan yo di w yo te jwenn li genyen? Zewo. Zewo. Konbe lajan yo di w li te detounen nan kès leta? Zewo. Ou konprann? Jean Jacques Dessalines se yon egzanp, se yon modèl limanite genyen. Ou pa gen anyen ou ka repwoche l. Sèl ekriven ki sou pewòl Lafrans yo k ap demigre l, fo istoryen yo k ap bay manti sou li, oswa yo di konsa, o, li te al fè masak lan Sid, men yo pa ka jistifye sa vre, tout se manti. Yo di w Jean Jacques Dessalines, lè l rive Pòtay Lewogàn, genyen ki di e lè l rive Tigwav, genyen ki di e lè l rive Pòtay Lewogàn, li di w sa l sot fè lan Sid, si moun Sid pa revòlte kont yo, ou mèt konnen yo pa moun. Manti wi, Jean Jacques Dessalines pa t janm di sa. Tout se foulay, fo fim, yo fin ansasinen l, oswa yo te gen plan ansasinen an jis pou moutre w Jean Jacques Dessalines te yon bandi, oswa l t ap fè masak sou pwòp nasyon, pèp l ap dirije. Depi tan manti. E manti. E manti. E menm jan gen moun ki di w, o Jean Jacques Dessalines e te yon bòkò. Gen lòt ki di w, o Jean Jacques Dessalines. Men gen moun ki menm pè lonmen non Jean Jacques Dessalines kòmkwa e yon dyab. Gen ki di yon vodouyizan l ye. M'en èske ou konn kiyès ki Jean Jacques Dessalines? Hum? Pèsonaj sa a, Jean Jacques Dessalines. E m ta swete pou yon istoryen bagay. Te gen legliz Kwadèboukè a, legliz Kwadèboukè. Legliz sa te fin kraze. E Jean Jacques Dessalines, e sou lidèchip li, ki, m te ka di w, ki pran mezi pou gade non e rekonstri legliz Kwadèboukè a. E sa te vin fè l, li te genyen yon bon relasyon e ak legliz katolik. E sa k fè, m te ka di w 5 jou menm anvan pou l te al nan depatman Sid, li te gon reyinyon nan katredal Pòtoprens. Nan katredal la. E daprè sa ki di la, e depi lè misye sot nan rankont sa a, yo vin pa konprann misye, paske yo di yo te ba l bwè yon bagay. Paske travay li te fè lan Kwadèboukè a, e yo te Legliz te moutre l te apresye travay la. E sa fè gen de vodouyizan ki trè fòme, yo di w Jean Jacques Dessalines pa t janm on vodouyizan. Okontrè, li e tèlman vrèman, an nou gade ki sa konsiderasyon Leta ayisyen bay legliz katolik depi sou Jean Jacques Dessalines. Èske yo janm bay vodouyizan konsiderasyon sa yo? Tankou fèt patwonay ou wè yo. E Leta ayisyen ki bay pwovizyon, ki peye pou tout. Tankou legliz katolik, lan pakèt tè ou wè yo rete bagay, yo pa achte tè. E Leta ayisyen ba yo tè. Ou konprann? E Leta ayisyen ba yo franchiz, ba yo yon bann bagay. Di m kisa Leta bay, privilèj li bay ak vodouyizan. Hein? Donk, la, lan ti lojik sa, m kwè w a wè lan ki pis m mete w. Lè sa w a konn kiyès ki Jean Jacques Dessalines, èske l te vodouyizan vre, oswa èske li te on Donk, w a konprann kiyès ki pèsonaj sa. Paske m wè n ap pale de yon moun nou pa konnen l. Dayè, Leta ayisyen, nou gon Leta layik. Tande wi, nou gon Leta layik. Kòm gen anpil bagay m ta di wi, mwen pou di wi, men èske zòrèy sa yo prepare pou sa? E alò, gen anpil zòrèy ki prepare. Emisyon sa a, yo rele Koze Peyi a, sou fòk ou pa pè, mezanmi yo. Pou nou tande bon jan analiz, san fòs kote ki ka fè n pran ti zwe, jwenn solisyon pou n soti nan kriz. An nou branche Koze Peyi. Se la tout bon pawòl yo pale. Avili tout vye rat do kale. Machann peyi k vle pote n ale. An nou branche Koze Peyi. Koze Peyi, se yon emisyon ki pase sou Radyo Televizyonè du lundi au vendredi depi l fè 9 è pou rive 11 è avèk animatè Bishop Volcy Lafortune. Enben, kisa w ap tann ki fè w poko al branche? Mwen m deja branche sou Radyo Televizyonè. E la pou la tonton, Radyo Televizyonè, w ap jwenn nou sou tout platfòm streaming yo. Pou nou tande bon jan analiz, san fòs kote ki ka fè n pran ti zwe, jwenn solisyon pou n soti nan kriz. An nou branche Koze Peyi. Se la tout bon pawòl yo pale. Avili tout vye rat do kale. Machann peyi k vle pote n ale. An nou branche Koze Peyi. A wi, se nou k pa pè pale koze, se nou k pa pè pale pawòl yo. Radyo Televizyonè, nan emisyon Koze Peyi, se la w ap jwenn tout enfòmasyon sou sa w pa t konprann, nan zafè politik, sosyal, tout bagay nèt. Ebyen, mwen menm m deja branche. Koze peyi, koze peyi, pran ti chèz ba w, bese do w byen ba pou w tande koze peyi pandan w ap grennen mayi, pou w pa pran kout ba nan men ti ba, pou w ka fè gwo kout ri tande koze peyi, pou yo pa fè w kout ba, ni pou yo pa fè w mache do ba. Pou nou tande bon jan analiz, san fòs kote ki ka fè n pran ti zwe, jwenn solisyon pou n soti nan kriz. An nou branche koze peyi. Se la tout bon pawòl yo pale. Avili tout vye rat do kale. Machann peyi k vle pote n ale. An nou branche koze peyi. Koze Peyi, se yon emisyon ki pase sou Radyo Televizyonè du lundi au vendredi depi l fè 9 è pou rive 11 è avèk animatè Bishop Volcy Lafortune. Enben, kisa w ap tann ki fè w poko al branche? Mwen m deja branche sou Radyo Televizyonè. E la pou la tonton. Radyo Televizyonè, w ap jwenn nou sou tout platfòm streaming yo. Pou nou tande bon jan analiz, san fòs kote ki ka fè n pran ti zwe. Jwenn solisyon pou n soti nan kriz. An nou branche koze peyi. Se la tout bon pawòl yo pale. Avili tout vye rat do kale. Machann peyi k vle pote n ale. An nou branche koze peyi. A wi, se nou k pa pè pale koze, se nou k pa pè pale pawòl yo. Radyo Televizyonè, nan emisyon Koze Peyi, se la w ap jwenn tout enfòmasyon sou sa w pa t konprann, nan zafè politik, sosyal, tout bagay nèt. Ebyen, mwen menm m deja branche. Koze peyi, koze peyi, pran ti chèz ba w, bese do w byen ba pou w tande koze peyi pandan w ap grennen mayi, pou w pa pran kout ba nan men ti ba, pou w ka fè gwo kout ri tande koze peyi, pou yo pa fè w kout ba, ni pou yo pa fè w mache do ba. Donk, nou ka di sou aktyèlman la, nou genyen, kòm mwen di, yon konsèy prezidansyèl e koulèv 7 tèt. Alò, koulèv 9 tèt, e koulèv 9 tèt la, se Moïse Jean Charles ki vin avè l. E koulèv 9 tèt. Kisa y ap dirije? Kisa y ap fè? E kijan peyi a ye depi yo vini an e kijan l te ye anvan yo vini? Ant yo menm ak Ariel, èske gon diferans? Humm? E Ariel ki pa la, men mizè a toujou la. E Ariel ki pa la, pwoblèm ki te la a toujou la. Èske e Ariel ki pwoblèm nan? Oswa e sistèm nan k pwoblèm nan? Men, èske sistèm sa a li pa t toujou la? Men, èske Doktè François Duvalier pa t metrize sistèm nan? Duvalier konnen dirije se prevwa. Èske pwoblèm sa a pa t la tou? Donk, fò m di w, bagay la te pi bon tou sou Jean Bertrand Aristide ke Michel Martelly, ke ansyen prezidan Jovenel Moïse. Donk, e bagay la te pi bon tou sou Préval ke Michel Martelly. E m ka di w, byen o mal a tout peyi a kraze sou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Donk, e Jovenel Moïse te pi bon ke Ariel. Se yon bagay grav m ap di la, Ariel te pi meyè ke konsèy prezidansyèl 9 tèt sa. Donk bagay la vrèman te konsa. M di w genyen ke peyi a p ap dirije, p ap gouvène, e donk pa gen anyen k ap mache. Se kòb k ap fèt. Donk, se konsèy prezidansyèl la k ap byen pase, peyi a k ap trennen. Dayè ou wè ni gason ni fanm, yo tout ap bèl kostim, bèl rad. Men lari Pòtoprens kisa w wè nan tout 10 depatman e fatra e peyi a. Lè w pran wout pou ale Dam Mari, m te ka di Dam Mari, wout pou ale depi wout Ouslen an, lanmè a, li antre sou wout la. E wout sa epòk sou Jean Claude Duvalier li te bèl. Dayè Jean Claude te konn pase ladan ale lè l al Anzèno. Li konn vin Dam Mari kay Benèk Senatis. E men kounye a pa gen wout ankò. Paske lanmè antre. Lè w pran zòn Dezòmo yo, gen yon gwoup gang la. Moun yo pa ka soti Damari, Larat, Jèmon, Laye, Ti Rivyè pou yo al Chanbelan. Paske kò, m te ka di konsèy prezidansyèl sa a p ap regle anyen, men fòk nou di w gwoup bandi sa yo depi sou Ariel yo la. E menm anvan Ariel tou m te ka di depi sou Jovenel Moïse. Gwoup gang sa la, etabli kò l la. Ilèvrè yo te delonje l, yo retounen pi rèd. Donk, nou kwè ke pa gen anyen k ap regle la. Se fim k ap fèt, e bwas k ap fèt. Konprann? Donk, peyi a ankò lan mizè. Peyi a lan tèt chaje. Pa gen anyen efektivman k ap regle. Donk, mwen, tout se fim k ap fèt. Ou sou radyo televizyonè, emisyon Koze Peyi, nou kontan pou nou avèk ou. Nou e remèsye chak moun ki t ap tande radyo televizyonè. Nou kontan pou nou avèk ou. Pou nou tande bon jan analiz, san fòs kote ki ka fè n pran ti zwe, jwenn solisyon pou n soti nan kriz. An nou branche koze peyi. Se la tout bon pawòl yo pale. Avili tout.